Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Nou deja viv sa. Wè, wè yon diskisyon fèt la, prezans moun yo la. Wi. M tou pale w sa. Ou konnen si w wè w pral avè m lòtbò a, se nan goumen ou pral ansanm avè m, ou konn sa m ap fè w. Wi. Menm sa k te pran m te di m ann ale a, mwen m pa bezwen. Sa k rele lavyon an, m pa bezwen. Pase Bondye ban m de sa yo, m pa gen pwoblèm avè yo. Mwen menm m ap pran wout la sou de pye m tounen. Olye pou m al nan diskisyon ansanm avè w. Si w pa bout avyon, kouman w fè vini? Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Cheri, monchè, sa m te panse a e pa sa. E pa sa l ye ditou ditou. Pase m te panse la, ou t ap twonpe vijilans mwen. Gras a Dye ou vin ak tout ti ji a pou mwen. O, mwen menm m pa regrèt. Gras a Dye m pase yon bòn nwit. E, mesye, mwen m pa konnen pou ou menm non ti bonòm si w pase yon bon nwit. Sitou ou fèk sot marye, mwen menm, tout devèn pa m yo la, tout sòti nèt. M pa konnen ou menm si w kite yo isit nan peyi. Pase mwen m byen voye aktivite m ale. Mwen menm gras a Dye tout ti sa k te nan senti m lage tout nèt. Gade je l, li pi lèd. Baby! Chéri! Oh, w ap clean? Yeah. Sa w ap fè m dada? M ap ekri kèk bagay. Ou pa janm p ap ekri. Ou konnen. Ou konnen la parole s'envole, les écritures. Yo va beni dadi a, yo va beni manman an. Yo va fè tout bagay pase byen. E nan non Jezi ki gen tout pouvwa ou sèl e byen sèl. Amèn. Amèn nan menm lè w te bliye l m t ap mete l. Donk ou gen bifè nan dèyè w? An degaje. Wè, m deja di sa. Wè, wè l ap takinen Maisha. A ki men m ap takinen w? Devan yo la, wè. A ki men m ap takinen w la?